Tab sektoryèl la, d'une manière générale, se yon egzèsis ke nou fè de fason trimestriyèl. Chak trimès, nou gen yon tab sektoryèl. Se sa k fè mwen monte depi fevriye 2021. Sa fè jodi an nou sou katriyèm tab sektoryèl nou. Tab sektoryèl la, li se yon zouti ki la pou ki pèmèt nou evalye travay patenè yo, evalye travay PNCS, epi analize estrateji yo, gade ki eka ki genyen, korije yo, epi pran de desizyon tou o nivo de pwogram nan pou n kapab satisfè timoun yo. De premye tab sektoryèl la jodi an, èske ou kapab di nou kisa nou menm anndan PNCS nou konstate? Ok, pa rapò avèk premyè tab sektoryèl la, nou kapab di pa rapò avèk evolisyon PNCS d'une manière générale, donk genyen de gran avanse ki fèt, paske m raple m, mwen te pran PNCS avèk zewo distribisyon an fevriye, donk mentnan PNCS pou kont li prèske nan 300 mil timoun ke l touche, e nou touche d'une manière générale avèk tout patenè yo, plis de milyon de timoun ki benefisye de kantin nan. Donk, se de gran avanse. Genyen politik estratejik nasyonal la ki pral revize avèk sipò minis Nesmy Manigat ki pral revize sipò ministè edikasyon nasyonal epi lòt patenè yo ke nou pral revize. Donk, ki genyen yon kou ke PNCS li menm li pa t ap ka asime, nou genyen le PAM ki ap asime l pou nou. Donk, sa vle di ke nou trè avanse an tèm de estrikti o nivo de PNCS epi menm o nivo òganizasyonèl, gen anpil travay ki fèt pou kapab pèmèt ke pwogram nan li menm li stabilize e pou pwogram nan li vrèman egziste sur le papier. Donk pou ane akademik 2021, 2022 a, se ki kote egzakteman PNCS la touche? Paske ou pale de 300 mil timoun ki benefisye pwogram nan. Pou 20 21, 22, nou deja, nou kapab di nou genyen 8 depatman ki deja jwenn manje a rive. Genyen 2 depatman ki è le Nòdès e le Sant, ke manje a li menm, li, distribisyon sa yo an kou paske se deja siyen, tout bagay gentan oke pou yo. Sa k fè m pa ka di ke yo deja fèt paske o nivo operasyon, m pa gen tan gade avèk yo si yo deja rive sur le terrain, men tout depatman, si n kapab di an tèm de sipò a tout depatman yo, tout depatman yo touche, paske une fwa ke ekspedisyon an li menm li fèt, e operasyon an li òganize, donk depatman an li menm, pou nou menm o nivo PNCS, li touche pa pwogram nan. Nan kad operasyon Lekòl pa ka tann, genyen plizyè lekòl ki nan de zòn cho, n kapab di konsa, yo menm yo louvri pòt yo. PNCS fò l distribiye manje bay timoun sa yo, nou menm nou p ap ka ale nan lekòl yo chak jou. Ki rega nou menm nou genyen, ki fason nou menm nou voye manje a bay timoun sa yo pou yo kapab jwenn li? Ok, pou lekòl sa yo, nou kapab di yo deja benefisye de kantin nan, ni Lasalin, Site Solèy, yo benefisye de kantin nan. E yonn nan enstriksyon ke n te jwenn oprè de minis lan ki te di pa janm kite lekòl sa yo manke manje. E se sa ke n ap fè. E an tèm dapwovizyonman, m pa pral ba w estrateji apwovizyonman lekòl sa yo, paske ou konnen se yon estrikti ki frajil, e se manje kanmenm. Donk, ann kite sa a diskresyon de PNCS e avèk direktè lekòl. Ki estrateji? Ou kapab raple pou nou kalite manje timoun sa yo ap benefisye? Manje yo, jan mwen toujou di, e PNCS nan jan ke n vle fè kantin nan, vrèman m kapab di nou, m ap sensè avèk nou, nou poko rive la paske genyen anpil eka ke pou nou konble, paske genyen pwoblèm de pwosedi e ot pou nou konble o nivo de pwogram nan. Men sèl sa ke m si, e nou pran le swen pou nou fè l, se ke pèmèt ke timoun yo nan plat yo, ke yo genyen les 3 groupes d'aliments. Donk se vrè ke nou poko ka divèsifye l nan jan ke nou ta vle an. E se yonn nan enpòtans tab sektoryèl la. Si nou t ap swiv de prezantasyon ki gen avèk les partenaires, ke tout moun ap travay pou yo antre nan acha loko, paske li se priyorite ministè edikasyon nasyonal, li se priyorite PNCS, li se priyorite gouvèneman, li se priyorite peyi an d'une manière générale. Donk tout patenè yo, n ap travay avèk yo pou wè kòman yo kapab antre nan divèsifikasyon an e avèk itilizasyon de pwodui fre ki se pwodui ki fèt nan peyi an. Donk nou panse nou sou la bòn vwa paske aktyèlman nou a 10% de benefisyè ki jwenn pwodui divèsifye sa yo e pwodui fre osi. Donk n ap travay pou wè si nou ka ogmante chif lan. Nou p ap ka pwomèt le syèl, lalin, eksetera, men kanmenm nou pwomèt ke n ap fè anpil, anpil, anpil efò pou ogmante e pou nou soti nan 10 pousan pou nou fè plis. Men tout sa li mande sipò patnè yo e patnè, ni patnè nasyonal, entènasyonal e tout e sosyete sivil la. E yonn nan bagay ki enpòtan osi se nou bezwen sipò kominote a nan kesyon kantin nan paske kòm mwen toujou di kantin nan li transvèsal tout moun dwe patisipe ladan l. Ki, èske PNCS gon ekip oubyen èske chak lekòl yo gon ekip ki pèmèt ke distribisyon manje a fèt de fason ekitab? PNCS gen yon ekip ki rele ekip operasyon. E se sa k fè gen yon sikwi oubyen m ka di yon pakou ke manje a li menm oubyen m kapab di òganizasyon transpò manje oubyen bay manje a li fèt o nivo de PNCS. Sa se yon lòt deba li ye paske nou gon sikwi ke nou swiv pou pèmèt ke manje a li rive nan lekòl yo. Kounye a lekòl yo pa rapò a kote lekòl lan sitye, pa rapò avèk lekòl lan tou, estrateji an li vin diferan pou manje a li menm li kapab rive. Gen lekòl yo se yo menm ki vin chèche manje a, depandamman de kote lekòl lan ye, gen lekòl se nou menm ki pote l. Donk sa, an tèm de estrateji de distribisyon e doperasyon, nou konnen ke se yon sikwi ki yon ti jan frajil ki se distribisyon manje, donk gen dè enfòmasyon sansib ke m kite a diskresyon de PNCS e direktè lekòl. Lè n bay manje yo talè, lè n bay manje yo, yo gen yon nonb de jou yo dwe fè nan lekòl yo. Èske manje yo, direktè lekòl yo menm, manje a pa konn fini avan lè? Kisa ki vin rive jwenn nou nan rapò sa a? Donk sa se direksyon swivi e evalyasyon ki fè travay sa a. Yo ale nan lekòl yo, gade èske manje yo fini avan, èske yo fini aprè. Sa li menm li genyen de desizyon entèn ke nou pran pa rapò a sa. E lekòl yo apwovizyone aprè dat ke nou te ba yo a. Mèsi.